M pa byen. Bon, kapab. Jedi a m te wè ou te vin nan fè a la. Kounye a, jodi samdi, m wè w ap retounen fè menm travay la ankò. Èske ou esklav espri yo ke w ap sèvi a? Bon, ok. Tann. Sa m ap fè a pi enpòtan. Sa k pi enpòtan. Bon, ok. Ki kesyon nan di ankò? M di w konsa, jedi m te wè w t ap fè menm travay la la. Ou t ap met dife nan fè a, ou t ap chofe fè a. Men jodi a samdi, ou vin ap fè menm bagay la ankò. Ok. Pandan w poze m kesyon sa a, kisa k fè w poze m kesyon an menm? Kisa w vle konnen? Men m ta renmen konnen èske ou esklav espri a ke w ap sèvi a? Bon, non. Jedi ou fè l, jodi a samdi ou refè l ankò. Ok. M pa esklav espri a. Tout moun sansib pou sa k fè w byen. Pa egzanp, mwen se yon prèt vodouyizan m ye, mwen sèvi espri a. Se espri a pou m sèvi pou m chofe espri a. Lè yon moun bezwen yon travay pou espri a ka al fè travay la. Tankou jedi a, mwen te limen byen feray la nan fè Senjak la pou Senjak pou dous lan. Jodi a mwen fè l pou pike. Pou espri cho yo, ki make se nan petwo, pa nan petwo, fè a se li fè a pou chofe kay la, pou chofe pwen an tou. Lè moun yo vin fè travay yo, gen travay ki poko rive, gen travay pou chofe, pou ka satisfè yon kliyan. Ok. Bon. Alò se sa k fè nou menm nou eseye fè l konsa. E pa esklav nou esklav espri a non. N ap fè travay, responsablite se chay. Lè w pran responsablite travay la, ou pran kòb moun nan nan men li, moun nan vin kote w, afè oungan se yon gwo responsablite li ye, ou oblije fè travay espri a, sa espri a mande pou fè a, se konsa l ye toujou fèt. Nou gen 3 jou nan semèn nan nou pou nou mete dife nan fè nou. Nou mete madi, nou mete jedi, nou mete samdi. Samdi, ok, madi, jedi, samdi. Nou mete dife. Lè jedi nou mete l pou ginen an, lè madi avèk samdi nou liminen fè nou pou estòk petwo a e dan petwo a pou nou chofe pwen an. Ok. Bon, kapab. M gen yon dezyèm kesyon pou ban mwen yon ti eksplikasyon sou sa. Gen anpil moun ki pale vodou mal. Kisa ki fè sa egzakteman? Bon, lè yo pale vodou mal, m ap esplike w. Vodou an, li pa byen eritaj pèsonn moun. Nou tout gen vodou an nan san nou, vodou an nan sistèm nou tout. Paske gen de moun ki vin lakay ou, ki vin fè yon travay. Pandan nou vin fè travay la, ou fèt pou pran tout swen. Se poutèt sa ke n ap met dife nan fè nou an nou menm. Se pou sa ke nou sèvi espri a, espri a sa l bezwen. Se pou twòp pale mal ki genyen nan vodou an. Nou menm tout glwa se pou espri a ke l ye. Nou yon ti jan fokis nou pou nou fè travay espri a, pou nou ka satisfè kliyan yo, pou yo pa plede pale mal. Paske lè moun nan pran kòb li pou l travay di, l fè kòb li l pote ba ou, pou fè yon travay pou li, travay la pa rive, sa gen anpil kritik ladan l. Nou pa di tout sa nou fè bon, men nou fè efò pou n sèvi bòs nou an, n sèvi patwon nou an, pou patwon an kapab sèvi pèp la tou, paske se yon travay espri a ba nou pou nou fè. Ok, kounye a se sa k fè n ap chofe fè a, chofe lisifè a, nou mete sèl, nou mete piman, nou mete pwav ladan fè sa. Ok, ok, ok. Bon. Yon ti kesyon m ap poze w toujou wi kapab. Wi, ou gentan poze m kesyon lib. Se yon prèt vodou mwen ye, se pou sa m plase. Ban mwen diferans ki genyen antre yon gran makout e yon gran asòbwè. Bon, ok. Bèl kesyon. Ki diferans ki genyen ant yon gran makout e yon gran asogwe? Yon oungan asogwe, yon oungan makout, se yon bon oungan makout ki fè yon bon oungan asogwe. Si w pa yon bon makouti, ou pa ka fè yon bon oungan asogwe. Kisa asogwe a ye? Asogwe a, pa egzanp, se enstriksyon ke l ba ou kijan pou rele lwa a, kijan pou pale avèk lwa a. Tankou yon chantè ki di ason an wè la m pran ason m se pou sèvi lwa a. Ou pran ason w se pou sèvi e pa pou fè dezòd, ason an se pou sèvi lwa a. Gen lwa ki sèvi a tiyatiya gen ki sèvi ak ason. Ginen an sèvi ak ason, petwo dan petwo a sèvi avèk yon kwakwa. Ason an pa egzanp, ason an ba w enstriksyon, li montre w lapriyè ginen, li montre w kijan pou pale a lwa, li montre w lè w rive yon kote pou idantifye w. Paske si yon moun pa asogwe, lè w parèt yon kote, ou di w se oungan. Yo mande w ki moun ki papa w, ki moun ki manman w. Kisa w pral reponn? Ou p ap reponn anyen. Oungan makout la, gen oungan makout la, yo poze l kesyon, l di a se moun asogwe sa yo k ap kraze bagay vodou an, paske l pa konn sa l ap di a. Mwen menm mwen fè 17 an oungan makout, Mwen pase nan makouti a, mwen konnen. Epi, lè oungan makout, lè oungan asogwe, oungan asogwe a pi ouvè, li pa pè. Oungan makout la toujou nan kache. Li gen dwa pi fò, li gen dwa gen pi gwo pwen pase oungan asogwe. Men oungan asogwe a pi eklere pase l. Ou pa konprann sa? Oungan asogwe a pi eklere, oungan asogwe a, li resevwa enstriksyon. Epi tout oungan asogwe se frè nou ye. Se sa k fè lè w ap fè yon inisyasyon, ou gen moun ki pa menm konn anyen, epi l ap kraze moun, bay moun ason. L ap fè yon si, e l pa konn anyen. Se yon gwoup moun ki bay ason an. Alò, fò gen 7 pèsonalite ansyen oungan pou bay yon moun ason. Ki nan 7 pèsonalite sa yo, chak ap bay moun yo yon regleman. Ou konprann sa? Se yon sèl moun pa ka fè yon inisyasyon. Se yon plizyè moun, fò gen yon sikanzon, tyènikon, laplas, gran oungan. Fò gen moun tanbou a. A wi, tanbouye, gran oungan, ki pou parèt pou mennen moun nan. Se lè li ye, pou moun nan gen temwen ke li gen, ke li se yon oungan asogwe ki rekonèt devan tout espri e ki rekonèt tou devan leta tou, devan lemond antye, ke l se yon oungan. Alright? Men si ou pa asogwe, ou pa ka al bay manti. Tou manti pa fon. Si yo mande w ki moun ki papa w, sa w pral di? Si yo mande w ki moun ki papa w nan Sanprèl, nan Bizango, ou pral di sa k manman w, sa k papa w nan Bizango. Men lè se oungan w ye, ou pa di kote w se oungan w ye, ki sa k manman w, ki moun ki papa w, idantifye w kòm oungan. Si w pa asogwe, sa w pral di? Ou pa ka fè manti. Y ap pran w kanmenm. Petèt moun k ap poze w kesyon ka asogwe li menm. Li gen yon siy ke l pral fè devan w pou l mande w. Pou l mande w. Kounye a sa w pral reponn? Ou p ap ka reponn. E gen bagay si w pa asogwe, ou pa ka konnen l. Si w pa pase nan pyefò, ou pa ka konnen l. Ok, sa w vle konnen ankò? Ok, pandan ke w ap pale de inisyasyon an, ni de dyevwa, gen anpil moun m konn tande ki pa vle madanm yo al inisye, paske yo di konsa ke lè ke yo al inisye, gen oungan ki konn al kouche avè yo nan dyevwa a. Bon, frè m, zanmi m nan, pa tande sa moun ap di pou w di l tou. Se yon krim wont trayizon. Pa egzanp, yon moun k ap antre nan yon dyevwa, moun nan moute, yo moute vil la jedi, yo pile fèy, y ap bat, yo bat gè, epi moun sa a, lè yo fin mare pake nan samdi, dimanch, yo mare pake samdi, lendi pou y al prepare moun nan, benyen moun nan, e madi pou antre moun nan nan dyevwa. Pandan moun nan dyevwa, gon manman ouriyò nan dyevwa a. Gen dwa gen, gen dwa gen plizyè oungan k ap pase wè moun sa yo, k ap bay moun sa yo sekrè anndan an. Mezanmi, frè m, sè m yo, ki yo pral fè pou chè a moun sa nan dyevwa a? Men kijan, se yon fo temwayaj moun yo pote nan pou yon bagay yo pa konnen. Ou pa ka kouche a moun nan nan dyevwa a. E si w ta pran, bon, ki yo pral fè kouche a manman ou yo anndan an? Tout oungan yo anndan an ap kontwole. Ki yo pral kouche moun sa anndan an nan dyevwa a. E m ap di w byen, si w ta pran yon chans ou fè yon bagay konsa, w ap gen yon malediksyon k ap tonbe sou ou. Kòm lajan pa fèt byen, se mal lajan fèt. Yo pa di w p ap gen kòb. Sa pa ka fè w pa gen kòb. Paske lajan pa fèt byen, ou ka fè lajan w mal. Men si se nan seryezite, ou ka al nan prizon, ou ka fou, ou gen tout bagay ki ka tonbe sou w, bagay sakre w ap fè. Menm jan avèk lè Jezi Kri t ap pase mizè nan raje a, nan montay yo. Ou pa, sa se manti li ye, moun yo pa konn sa y ap di a. Yo konn di tou, tout fanm ki vin kay yon oungan, se fanm oungan li ye, oungan kouche tout fanm. Alò se sa yo konn di tou. M ap esplike w. Gen bagay yon moun ap di, byen pran tèt ou. Pa egzanp, se gason w ye. Fi a gen dwa vin travay lakay ou. Èske si yon fi pa vle kouche avè w, ou ka kouche avè l? Non. W ap kouche ak kadav fi a. E pa egzanp, gen bagay ki vi pèsonèl pa yon moun. Fi se gazolin, gason se alimèt. Fi a gen dwa vin la, li vin travay, pandan fi a vin travay pou fi a, fi a gen nan bèl fanm. M vin travay pou fi a, m gen dwa file fi a, fi a gen dwa renmen m tou, m gen dwa renmen fi a. Sa e biznis pa nou. Fi a ka renmen m, mwen ka renmen l tou. Sa pa gon ironi pou sa. E si fanm nan renmen w, ou pa renmen l, se yon ensilt ke l ye. Ou wè sa pa gen anyen pou l fè a vi prive, biznis, travay. Ni avoka a tou, ni jij lan tou, ni polis ofisye a tou. Pa sa, ni doktè a tou konn wè fanm, fanm nan vini, swa fanm nan renmen fanm nan. Avoka konn ap fè djòb epi l wè fanm li, fanm nan fanm nan telefòn li. Si fanm nan vle rele l, li rele l. Men sa pa gon kras ironi nan sa pou di, piske moun nan jwenn ak polis la, kouche fi a, ou pa vyole fi a. Ou renmen l, ou koze l, ou abòde li, jan pou abòde l an tèm de jèn jan, ou abòde fi a, ou file fi a. Gon bagay yo konn di, yo konn di si moun nan pa kouche avèk pitit fè yo, yo konn fè anpil kritik, gen moun ou pa gen dwa pran pitit fè yo. Bon, sa rete pèsonèl. Sa rete pèsonèl. Ou gen dwa fin fè tretman pou pitit fè la, epi fè la fanm nan renmen w. Nou pa pafè si latè. Fanm nan renmen w, men jan moun yo di a, yo di plis ke moun nan vin kay oungan, moun nan sipoze fanm oungan. Se pa vre. Pa gen sipoze fanm oungan. Fanm manbo a tou, de plis ke moun al kay manbo a, manbo a sipoze kouche adan l. Non. Sa se vi prive manbo a, manbo a ka renmen nèg la, nèg la ka renmen manbo a tou. Fanm nan ka renmen oungan, oungan renmen fanm nan. Mwen m te lè m te jèn ti gason, lè m te pran elan se fanm ki ban m elan, se fanm ki ba w elan nan oungan. Si w oungan, se fanm ki ba w elan nan oungan. Mwen menm m pa konn pou tout moun, men pou m te pran elan nan oungan, se yon fanm mwen trete ki te malad, epi premye tretman m fè, fanm sa fè m kado yon ti pito talan kouzè. Lè fini fanm sa achte yon tè pou 25 mil, fanm sa achte yon tè pou mwen, lè fini l fè yon peristil pou mwen. Ou konprann? Se fanm sa ki kòmanse ban m elan. Poutèt yon tretman m te fè pou li l malad, fanm nan vin renmen m. E fanm nan vin fanm mwen. Wi, m toujou tande di sa. Lè m fèk vin isit Ozetazini, an 95, m pa t konn peyi an. Se yon fanm mwen genyen. Fanm nan ban m elan. Kounye a, mwen met fanm sa sou ajenou mwen, m vin fè l manbo. Depi lè m pa t ko asogwe, m fè l manbo nan makouti. Kounye a, alèkile, lè m vin pran son, m vin fè m bay fanm la son. Bon, fanm sa, sitèlman kounye a, li vin antre nan, li vin gen anbisyon, li antre nan gè ansanm avèk mwen. Fanm sa vin menm pa menm zanmi, l fè 11 an ansanm avèk mwen. Bon, ki diferans ki genyen, kapab, ant rada, kongo, petwo e dan petwo? Ok. Diferans ki genyen nan rada, nan kongo, nan petwo e dan petwo. Men diferans lan. Aprè jedi ou te vin la, ou vin ou te poze m kesyon, ou t ap fè entèvyou avè m jedi. Wi, jedi a m te wè w. Mwen te nan kò, mwen te nan Ginen an, m t ap pwòpte, fè bagay pou mètrès Èzili Freda, pou tout espri Kongo fran yo, m t ap pwòpte kay la, wouze kay la, foulame kay la. Jodi a madi, w ap wè, m ap fè travay mwen la a, nan chanm mètrès Èzili Dantò, a toute eskòt petwo a, a tout eskòt dan petwo a ke m ap foulame yo. Pandan ke m ap foulame espri sa yo, yo pa nan menm kay. Ou wè m gen yon chanm pou rada a, a tout Kongo fran, mwen gen chanm sa a pou Kongo petwo a, pou dan petwo a. Diferans yo gen ladan yo, gen travay w ap fè, se yon gwo espedisyon ke li ye, yon gwo envokasyon ou pa ka fè l nan kay Ginen an. Gen envokasyon w ap fè, gen moun ki vin kote w, se yon magazen ke w genyen, moun ap vin kote w nan magazen an pou tout kalte pwoblèm ke yo genyen. Gen nèg se madanm, se moun ki se mari l ki kite l, gen youn ki bezwen inisyasyon, lekòl, pou lekòl espri a pou l plase espri li, w al nan Ginen avè li, nou chita pou nou kapab dyaloge. Men gen moun tou, se yon moun ki fè l yon bagay, li pa vle deside pou kont li, li bezwen espri pou l voye ale. Al chache jistis pou li. Nou pa konn ki jan de jistis. Kounye a, moun sa a vin kote nou, nou gen espri cho nou ki jouke, kankou jouk sa a, kankou jouk sa a nou genyen ni la a, ou konprann sa m di w? Nou gen yon lwa kita ki jouke la, nou gen yon ti jan petwo ki jouke la, nou gen yon lwa simbi ki jouke la, nou gen yon lwa bosou la tou. Pandan espri sa yo la a, lè moun nan vin kote nou, espri sa a, nou jouke espri sa a pou l ka fè djòb moun nan pou li. Ou konprann sa m di w? Men gon bagay tou ou te mande. Ou te di gen lè gen anpil moun tou konn al kay oungan yo, yo plenyen di travay yo pa rive oungan vòlò lajan yo. Bon, ok, sa son kesyon ke li. Pa egzanp, oungan pa Bondye. Oungan son sovè. Nou pa ka di tout sa nou fè ki bon. Gen moun nan ki fè yon dyòb la, voye fè yon espedisyon dèyè yon moun, gen moun wanga pa ka travèse l. E konsa tou gen de moun ou ka fè wanga a pou li, ki nimewo 5, nimewo 5 la pa rive, nou pral chache fè l nimewo 10. Si pa, si kliyan gen pasyans, se sou 15 nou pral pran l. Konprann? Alò, gen espri nou gen dwa voye ale, kou a gen dwa pa rive. Nou ba yo lòd, men gen espri a sitèl, gen kliyan, kostomè a tou, ki sitèlman kè l cho. Li bezwen travay la rive. Li travay la rive, voup! Lè l vini, li se 7 jou ke l mande. E kounye a ou gen dwa fè pren an, pren an poko rive, epi kliyan an gen dwa dekouraje, l ap bay pwoblèm, l mache pale w mal. Alò mwen menm lè m kontre jan de kes sa yo, m toujou di kliyan m pa gen pwoblèm ansanm avè w. M pa vle moun al lonmen non m paske m sansib pou nonm. M p ap pèdi yon pen pou yon founo. M prèt a di remèt ou lajan w. M konn fè sa deja. M pou moun nan pa al mache lonmen non m, si moun nan vle, si moun nan vle, m gen dwa remèt moun nan pwoblèm m kontinye fè maji a pou li tou. Ok.